ankò la. Alo? Kòman w ye? Ah, bò kote pa m anfòm wi, sèl ou k manke m la. Ah, ou pa bezwen pale anpil, ok, m ap pase wè w. Se ki bò ou lakay ou a? Ah, ebyen ok, dakò, m ap pase wè w talè konsa. Dakò, babe. Thank you. Ah, mwen pase wè bebe a la. Fò m ta fè l yon sipriz wi. Ok, men sa m pral fè. M gen yon sipriz m ap fè l. Ok. Kounye a li a, m gon nèg, nèg la tèlman ban m pwoblèm. Ki pwoblèm li ba ou menm? Pa ti pwoblèm non. Alia, nèg sa pa janm fè m kado anyen. Di m non. Se yon pwoblèm. Sa vle di ou rete avèk li? M rete avè l men m ap liyen l pou m wè. Ou konn bout mwen deja. Ban m di w yon bagay, ma chérie. Li pa ba w anyen, li pa janm fè w kado, fè w yon ti jès, e menm lajan li pa ba ou. Sa w rete ap fè ak nèg sa, di m non? Li ban m bon sèvis vre wi. Men e pa sèlman pou sa m pran l. Fòk li ka jere m tou, fòk li ban m kòb. Paske pou gen yon fanm, fòk ou ka depanse. Bon men, e sa m wè, paske moun m pa ka gen yon nèg, se lanmou sèlman pou l ban mwen, mwen m pa bezwen kòb, m pa bezwen kòmsi pou l depanse pou mwen. Ki bagay sa pitit? Pa gen bagay sa ankò tande. Ebyen, m ap teste l pou m wè. M pral fè tès sou li pou m wè sa l ap di. An palan de sa, men baryè a frape wi. Serye? Wi. Genlè cheri a rive paske l t ap vin la wi. Ebyen, silvouplè ouvè pou mwen. Si se yon jenòm, kite l antre. E tchoulou. Bonsoir. Bonsoir, ça va? Wi, sa va. Silvouplè, m ka wè Pache, silvouplè? Wi, ou mèt rantre. Ok. Men sa k fè la difisil. Ou mèt vini. Wi, sista. Ah wi, ebyen ok, mèsi wi. M p ap rete ankò non, m ale. Nou gentan ale. Ebyen ok sista, mèsi wi. Byen koutwa. Ou konnen ou te manke m wi. Ou te manke m plis wi cheri. Ou sa sa k rive w? Anyen, m poze m, m te just ap tann ou depi talè a epitou mwen ou pa t janm vini. Donk, se konn bagay kote ti peyi sa la, mwen moun pa ka alèz. M panse se yon pwoblèm ou genyen tann dat sa. M pa gen pwoblèm cheri. Se ti blokis. M kontan wi. Ou konnen sa fè m kontan anpil lè m tande w ap trankil mwen ye. Wi cheri. Men se pou mwen ye. Maintenant, fè m plezi, j'ai une surprise pour toi. Fè m plezi. Fè m plezi. Mais là, je suis. Voilà. That's all, baby. Ok. Allez-y, ouvre tes yeux. Ça, c'est pour toi, chérie. Ça, c'est pour toi, chérie. Merci, chérie. Tu sais que je t'aime, toi? Oui, je sais. Oui, je sais. Je sais. Talè, ban m di w cheri. Se lanmou fleuraj. M pa nan pale franse la. Ap mande m qu'est-ce que t'as. Qu'est-ce que t'as kisa? Men poukisa w oblije fè sa, cheri? Ou pa tande sa m di w, èske se yon lanmou fleuraj? Men cheri, ou konnen tout bagay yo pa ka vini yon sèl kou. Kòman yo pa ka vini yon sèl kou a? Ou pa janm fè m yon sipriz, ou pa janm fè m yon kado non. Men se kado a ki enpòtan nan yon relasyon cheri. Yes! E pa sèlman mwen menm ki enpòtan non. Ou panse e sèlman ban m lanmou? Cheri, m panse aprè tout tan nou fin pase ansanm, m panse ou te ka reyalize ke lanmou nou an pi fò ke tout sa w ap di yo la. Vrèman? Ya. Ou pa wè pou gen yon fanm tankou m fòk ou depanse? Ou pa wè sa? Men lanmou ak depans lan cheri, sa k pi enpòtan an? Ou pa wè sa k pi enpòtan? Pou mwen, ou pa wè sa k pi enpòtan? Depans ap vin aprè, cheri. Ebyen, ok. Ou refize m. E konsa nou bezwen fanm nan? Malgre tout imilyasyon sa pa janm chanje santiman m gen pou ou. N'oublie jamais que je t'aime. Hey, ala flè la.